Salut. Ay, e pa moun mwen yo sa. Salut. Jodi a nou kontan. Nou gon ti rasanbleman. Donk nou fè li pou chak moun ka goute yon bagay. Donk se sa k fè nou reyini moun yo jodi a. Donk nou pa fè dezòd paske nou konnen bagay la li pa anpil. Men an tèm de gran, donk nan lè k ap vini yo, se pa sa l ap ye, l ap pi gwo toujou. Donk m salye nou ankò, ke Bondye beni nou. Bon, kòman nou ye? Kòm nou konnen Taba 36 se lokalite lakay mwen ke l ye, PDG Yves Léonard te fè apèl a mwen menm pou te fè distribisyon an nan zòn nan. Se yon aktivite ke PDG a toujou pyone ladan l. Distribisyon, aktivite sosyal, tout aktivite PDG a toujou pyone nan aktivite sa yo. M ap mande pou n toujou kontinye priye pou li paske bagay piti pa chich, chak lè li genyen li pataje ansanm avèk nou. Lè l gen pi gwo, l ap gen posiblite pou l fè pi gran bagay ansanm avèk nou. Bonswa tout moun. Bon, mwen menm pou m di nou alaverite, m pa vin pou m di anyen. Sof ke mwen santi m fyè pou m la bò kote vye frè nou, zanmi nou, Emilio, ke pou m ta al pi lwen, nou gen yon frè nou, nou sot pèdi la, ki rele Krezi, ki te vin wè Emilio lè l te malad. Men, jodi an, Krezi anba tè, men Emilio la. Pito n te wè Krezi te lan menm pozisyon a Emilio, li t ap viv ansanm avè nou. Men malerezman, sanginè yo pase, yo pran misye, yo tiye misye lan men nou. Men nou menm sa nou fè a, nou pa fè l kòmsi se yon bagay n ap fè pwopagann. Nou santi nou fyè ke la nou ansanm avèk Emilio se yon gwo nèg. E pa yon militan, ni e pa yon lidè li ye, se yon moun ki toujou avèk tout moun. Se yon pèsonaj tout moun konnen, kèlkeswa kote yon moun bezwen Emilio, li toujou la ansanm avè w. Li toujou la ansanm avè moun sa. Donk se sa k fè nou chwazi jodi an, nou te toujou gen plan, nou di fòk nou vin bay Emilio love la, fòk nou vin wè li, epi li menm tou, e jan l sot di an, pou l bay moun nan zòn nan, moun nan katye yo, e m konnen nou tout ki la, nou renmen Emilio, nou. M ap di nou bonswa paske mwen sa k fè m plèzi se ke, tande byen sa m ap di a, e pa lè moun nan mouri pou n ba l valè. Kankou PDG a sot di l la, nou pèdi yon moun, se yon prezidan l te ye nan zòn li te ye a, ke nou tout ka konnen anba, bò zòn, anfas distenksyon an pa anndan. Zòn sa lontan yo te rele l Fon Kaka men kounye a la yo rele l Enpas Makaya. Krezi se te yon moun ki te konn nan afè foutbòl. Li nan afè peye lekòl pou timoun, ede granmoun peye kay, moun ki fè operasyon, moun ki pran bal, tout moun se te Krezi. Menm zanmi ki byen avè l yo, menm moun li te konn fè bi yo tiye l. Li pa la ankò. Team Leo, se pa yon estrikti kòmsi m te ka di w nou wè l vin la, li vin pot manje, nèg pral di gèt se politik, non. Se yon estrikti ki alafwa okipe l de moun. Depi yo di moun, nou wè tout bagay anndan moun nan. Emilio se yon nèg nan Team Leo, li pa t konn sa, nou pa konn ki non l ta ka ba li. Nou pèdi Krezi, nou p ap dakò nou pèdi Emilio. Li ka malad. Men se nou menm ki pou ba l sipò pou maladi ki frape l la, osi jèn, li kapab santi a chak fwa rekonfòte pa rapò a tout moun ki renmen l yo. Estrikti ke l apateni an wè ke efektivman yo pote sipò a. E se nan optik sa Team Leo vin jodi a. Depi lè nou fèk kòmanse avèk Team Leo, Emilio se te youn nan moun ki te toujou enterese avèk moun. Toujou ap chèche moun ki pou rantre nan Team Leo pou n fè aktivite sosyal. Donk nan non Team Leo, mwen menm jounen jodi a se yon gwo jou espesyal li ye pou mwen paske se travay Emilio k ap kontinye. Emilio malad, Emilio la, se lè sa a jan frè a sot di, jan Dete sot di, se nan moman pou nou montre Emilio li toujou la e avèk Team Leo e avèk moun nan zòn li yo. Nou ye? M santi m lakay mwen. Se frè m, Se majistra Yabout, nou konnen. Lè m te aprann li malad, m te gen yon moun lopital la, dlo te sot nan zye m. Nou te toujou ap pataje ide, men jodi a ekip la, nan non PDG a, nan non Mesye Wilner Etienne, nan non tout staff Team Leo yo, nan non delege a, m panse jodi a, menm Emilio w ap refè. Nou pa kontan sa? Paske se yon gason vanyan. Se yon gason mèt minwi inè di maten, li lakay mwen, nou ansanm, n ap fè politik. Fò n toujou vin wè l, fò n toujou pran ti dlo pou li, fò n toujou pran ti kafe pou li. Jodi a la, wè ekip la vin la, se nan non l. Sa n vin fè la, nou pa vin fè li kanpay, nou pa vin fè li pou fè wè nou. Pa fè dezòd, gen pou tout moun. Nan non premye dam nan, nan non ekip.